Depi kilè w nan veye moun yo la? Monchè, m gen depi 2009, depi ke m rantre andedan Venezuela. Ok. Fòk mwen di w, e jan slogan an di, bon Ayisyen toujou kore bon Ayisyen. Sa toujou tout kote, kote Ayisyen ye, Ayisyen ap toujou kore Ayisyen. E nan kad pou nou kore Ayisyen, nou patisipe nan plizyè òganizasyon ayisyen isit anndan Venezuela. Kote pou nou ka montre lit ayisyen, kote nou ka montre travay ayisyen fè, kote nou ka montre kilti ayisyèn nan, e anndan Venezuela. Kòm m di w, Venezuela gen yon pwosesis revolisyonè trè enpòtan ke nou ka li sou li, ke nou ka fè anpil rechèch sou li, ke nou ka kenbe kòm egzanp tou pou nou avanse. Mwen panse Venezuela se youn nan peyi ke nou bezwen gade kòm egzanp pou nou konstwi Amerik Latin nan, Karayib la, tout sa. Pale nou de kominote ayisyen nan Venezuela, de ki kantite moun n ap pale e ki sitiyasyon moun yo? Fòk mwen di nou, nou gen plis ke 20 a 30 mil Ayisyen k ap viv nan Venezuela. Waw! E ki rantre, ki soti, ki stab tou. Nan Caracas oubyen? Nan Caracas avèk nan plizyè lòt vil nan peyi a. E Venezuela se youn nan peyi ki depi w se Ayisyen, ou ka vini jan w vle, paske yo resevwa w byen, pa gen diskriminasyon. Men fò w gen viza kanmenm. Wi, fò w gen viza, fò w gen respekte nòm yo, men kesyon diskriminasyon, jan m wè moun yo ap fè nan Chili, ke yo ap fè li nan Pewou, nan lòt peyi yo, Venezuela non. Bon, Patrick, m konnen fò nou manje, m pa vle deranje w twòp, men jan w chita la a, ou byen antoure, papa. A wi, nou gen anpil kamarad. Anpil kamarad. Anpil kamarad. Oh. Anpil kamarad. Anpil kamarad. ¿Es siempre aquí en Venezuela? No, Venezuela es lo mejor. So, pale nou de kiyès ki avèk ou la. Byen, byen. E se konsa, lanmou, chalè lanmou ke Venezuela bay avèk tout moun, li pa lòt kote, pa gen okenn peyi lòt nan mond lan ki ka ofri lanmou sa, paske Venezuela se lanmou nèt ale. Ok. Somos primos y familia, ¿verdad? Hacemos un saludo. Somos, nou tout nèt se fanmi. Ok. Anndan Venezuela tout se fanmi. Ok. E fò m di w lit e premye repiblik nwa a, yo rekonèt li isit anndan Venezuela. E mwen fè pèsonèlman, m fyè anpil ke m soti anndan nasyon sa, e n ap lite pou nasyon an avanse plis. Pale nou enpe de de moun ki bò kote w yo, kijan yo rele, epi kisa y ap fè? Norma Romero, presidenta del Consejo Nacional para el Desarrollo de las Comunidades Afrodescendientes, prima, hermana, amiga de Haití. Hola, Marisabel Blanco, secretaria ejecutiva de CONADECAF, también prima, hermana de Haití. Tout nèt se frè, sè, zanmi, kouzin, tout nèt yo di yo se kouzin, yo se frè, yo se sè, yo se manm, yo se renmen Ayiti anpil. Ok. Ok. E nou panse ke. Donk Norma li menm ap travay nan gouvènman an? Wi, yo tout nèt ap yo travay nan gouvènman an. Ok. Yo gen yon òganizasyon ke gouvènman an fè pou kesyon bagay e desandan afriken. Ok. Epi yo menm li se prezidan, li menm se vis prezidan. Vis prezidan, ok.